Ki jan de travay ou fè menm? Mwen konn koud la cheve, locks. Mwen son kòdonye, locks. Ki jan de fi ke w bezwen menm? Depi l konn fè mache, bagay sa yo. Depi l konn lave, l konn repase. Si m pa twonpe, genlè jan de moun m ap chèche a, genlè se ou menm ke l ye. Si m pa twonpe. Ou pa twonpe. Èske ou ka doing description mwen la? Pa do kanpe la. Èske ou ka fè m la description, di m men poukisa ou like mwen, kisa w renmen nan mwen, bagay sa yo. M vrèman apresye w paske. E pa vre. Bon, ou pa t menm atann sou t ap kontre avè m jodi a la menm non. M pa t genlè Bondye gwo sou chemen m paske. Ti kanpe pou m wè w silvouplè. Konnen ba yo se pe zape yo fè nich, paske gen kèk bagay. Telefòn mwen pa gen sit down. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Phone, li pa gen bèk phone. Ey! Ey! Li pa gen fout phone. Se nan menm m kenbe l. Ki laj ou? 28 ans. Nan ki ane w fèt? M fèt an, ban mwen, ban mwen, poko non. Koze gen.